Monchè cheri, m fin prepare m la wi pou m al. Pou m al nan travay la. Men ale. Jodi a m pral travay di. Bon, m pa t gentan fè anyen pou maten non. Blòk, m pati blòk. M gen pot 300 epik blòk m ka mete jodi a pou bòs la. E m pa kwè m ap vini kounye a non. Enben, m pa t gentan fè anyen pou maten non, w a manje deyò? Wi, m ap achte manje wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Bòn jounen. Ok, ou menm. Dakò. Rete la. Ou p ap ban m anyen, ou p ap fè anyen, ou p ap reponn non, paske ou p ap ban m plezi paske m pral leve maten, m al bouyi zouglèt mwen fè manje pou ou, ta bon. Alo, bebe. M anfòm wi cheri, e ou menm? Ah, mwen konnen. Aprè sa, sa regle, kòman nou tout ye? Mwen la, sof ke ou manke m. Mwen kouche, m te kouche, m t ap panse avè w, epi nan moman m wè w rele m. Men pou di m. Ok. Li la wi. Li la, li pa gen tan. Se kisa? Enben bon cheri m te di sa deja. M ap voye chèche w la wi. Ou konnen fò m planifye tout bagay ansanm a mari m nan pou m di l se yon frè m m ap voye chèche Ayiti. Ou konnen m te di w m ap voye chèche w la, m ap fè sa wi nan jou yo, w pa bezwen enkyete w m ap fè sa. Non cheri, fò w ban m yon ti tan tou, fò m pale a mari m. Ou konnen m pa ka annik pran w pou vini nan kay la konsa, fòk mwen pale avè l pou l asepte avan. Ya cheri, m ap fè sa. Depi m fin pale a mari m nan, m ap rele w pou m di w pou w vini, tout bagay ok. M kontan tande w wi. Ouff, m tèlman te anvi tande ti boubout la anfen. Men pandan m ap. Kiyès? Ay Dios. Moun sa ap vin deranje m nan la pou mwen. Wi m ap vini, ou pa bezwen kraze pòt la moun nan. Oh Rose, Kòman w ye ma chérie? M la, ou konnen. Tann, n al nan chanm. M pa two pè. Wouyy! Ouff! Pitit, sa k pase? Ki nouvèl? Dat m pa tande w m ba w. Wouyy! Sa pa mwen pitit m la m poze. W ap fè bèl timoun. Ou menm k ap fè bagay ki bon. Ki bon sa sè m nan? Ou konnen m la. M poze matine lajounen. Non, w ap byen pase. Ah, ou konnen oblije. M pa ka rete konsa non pitit. Ah bon. Jamè vin la avè m. Ah! Poukisa sa m vin fè la avè m? M pa pran nan men non, ou pa konnen m gen mari m. Ou pa t ap ka pran nan men m tou non. Epi bon m pa ka vin la avè m. Epi mwen, ann kite sa m gon news pou ou. Oh, bon m zen pitit, ki zen w gen pou mwen la? Pitit, ou konnen m gon ti mennaj Ayiti. Potko konn pati sa non. Bon, aba w pral di w. M te konnen w gen mari nan kay. Wi, m konnen m gen mari nan kay, m di w mwen gen yon mennaj Ayiti. Mwen vle voye chèche l vin viv la. Waw! M ap di mari m nan e frè m wi. E blag m ap ba ou? Woy! M oblije ri sa w di a paske m poko janm fin konprann sa w vle di m nan. Kisa w pa konprann la? Mwen gen yon mennaj Ayiti, m pral pale a mari m nan pou m fè l vin nan kay la la, epi m ap di mari m nan se frè m. Mari m nan pa gen tan pou mwen Rose. Èske w panse se yon bèl ide? Yon bèl ide l ye pou mwen wi. M pa konn pou ou men pou mwen yon bèl ide l ye paske m gentan li rantre nan tèt mwen e m ap fè l. Èske mari w la pa ba w Li pa peye kay pou dòmi. Li pa ba w manje. Sèlman sa? Li pa ba w bwè. Sèlman sa? Li pa mennen w soti. Li pa ba w, li pa plimen w lè l vle. Ou konn wè l ap mennen m soti? Kote l gentan mwen? Lè mouche sa vini la, san li voye kò l sou kabann. Li pa pa menm manje. Menm manje l pa gen tan pou l manje, ou l fatige voye kò l sou kabann. Anyen l p ap ban m non. Alò ou wè yon jenn fanm byen gra tankou m la, m ka rete pou m pa plimen? Malgre m se fanm, men m konnen nou menm fanm depi nou yon kote n bezwen ale, nou toujou ap chache tout bagay pou nou mete. Pou nou ka fè, pou nou ka al fè wout nou. Ou pa ka gen mari w pitit. Pi devan e pou ou l ap pi mal wi, rekonpans lan. Ey, m pa mande w avi w non an reyalite. M jis di w men sa m gen pou m fè. M pa di w pou w ban m konsèy si l ap bon, si l p ap bon. Kiyès k ap di mari m nan sa? Mari m nan ap konnen e frè m ki rantre la, kiyès k ap di l sa? Ebyen w pral al di l sa? Enben mari w lan ap rete toutan la, l p ap janm kenbe w ansanm avè l nan kay la la. Ebyen w pral di l sa? Mwen menm, m bon zanmi w, m zanmi avè w lontan. M p ap janm al di sa, men mwen menm m wè sa w pral fè a la li p ap bon pou ou. Antouka cheri m pa mande w avi w, sa w di a m ap fè l. M pral pale a mari m nan la, m poko menm pale a mari m nan, m pral pale a mari m nan, m ap di l m gon frè m ki vle vin isit, èske l ap asepte l vin nan kay la? Depi l asepte l, tout jounen cheri m ap byen pase nan kay la. E konsa nou ye nou menm fanm wi, nou pa renmen lè n alèz. Ou pa tande ti blòdè. Sa souvan rive wi. Oparavan, ou wè sou fizik mwen, ou wè m santi m byen, bagay sa, ou wè mari m ban m tout sa m gen bezwen, li ban m kay, li meble kay ban mwen, manje, bwè. Ou panse sèlman sa ka fè yon relasyon? Mwen konprann. E tan tou? Kot tan? Kot mennen sòti yo? Kot ti sipriz yo? Kote yo? M konprann sa w vle di a, men èske nèg la li menm li ka ba w sa mari w ba w yo la? Ti blòdè a p ap itil ou anyen, sèl sa l ap fè, e kouche la sou kabann nan la, moute sou ou, fè de twa kout gouyad, apre sa moute pantalon. Ebyen sa m bezwen menm wi. Oh waw! Mari m ban m tout lòt bagay yo, sèl sa l pa ban m li m bezwen. Waw! Men èske mari w p ap kenbe w anlè e sa m mande w? W ap pèdi tout sa w te genyen yo wi. Antouka tifi m te di w sa m pa t di w pou te jije m oubyen pou te dis mari m t ap dis mari m t ap dat. M te jis vle di w sa kòm se zanmi m ou ye m te di w sa. Antoulèka, m mete w nan bon chemen. Ou pa vle pran l, men pi devan piga w tounen kote m pou w vin di m Kèt Rose Michel, w ap kriye, aah, Rose Michel, tout sa w t ap di m yo, se pa li te vre. Lè sa m p ap okipe w paske m te gentan pale w. Si w se zanmi m vre, m panse si yon bagay konsa ta rive premye moun ki ta sipòte m e ou menm li ta dwe ye. E paske m zanmi w, e paske m renmen m renmen wè byen pou ou ki fè m di w sa. Ti blòdè a ban m di w nan moman n ap viv lan la, pa tèlman gen lanmou ankò non sè m. An wè yon moun la sèlman moute sou vant ou la 2 kout gouyad apre sa li moute pantalon l. M pa gen lòt pwoblèm yo, m pa gen pwoblèm lajan, m pa gen pwoblèm sa yo. Se sèlman pwoblèm lanmou fè pa gen se sa yo pou genyen. Se li, se pou sa l ap vini pou l ban mwen yo. M pa gen pwoblèm lajan, m pa gen pwoblèm anyen. Men, kesyon m ta renmen poze w, èske pi devan lè mari w konn sa l kite w, M ap sa w ap fè? M a nèg mwen ki t ap ban m plezi an. Waw! W ap rete w ap manje tchaw ansanm avè l? L al chèche travay. Waw, bèl ide. E tout ti blòdè k renmen travay la, se tou met pantalon anba bouda yo, epi met bèl tenis nan pye yo wi. Fanm ki abiye yo wi. Antouka cheri m, m pran desizyon m pran nèt. Zo figi w di. Antoulèka m pale w, ou pa vle tande. M kite w tande sè m. Fè sa w vle, pi devan w ap wè l. Ou tande sa m di w? Antoulèka m p ap rete non. E pase m te pase wè w pou m te konn kòman w ye. Ok, mèsi pou vizit la. Men m ale wi sè m. Ale non. Ou p ap mete m devan? M ap mete w pou pòt la wi sè m. Ale sè m, degaje w. W a fèmen pòt devan mwen silvouplè. Ok, pa gen pwoblèm. M rayi wè yo konsa wi. E kòm se bon yo pi bon pase m. Ou di moun men sa w ap fè l ap di 10 lè sesi lè sela. Se kèk pwoblèm li gen pou sa k fè li poko vini la. Banm tann toujou. Wi. Kòm kraze, yon bann blòk pou kòm. Fatige. M fatige. Wi. Sa m ap ba w bon ti machin. Ap fè m byen anpil wi cheri. Gade non ben, se vre ou fatige ou fè vye sot la. Mwen bagay trè enpòtan pou m pale avè w. Pa enpòtan cheri. Li nesesè pou m pale kounye a? Wi ben. Trè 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 enpòtan. Ebyen, ebyen ann pale. Ou konnen ben, telefòn mwen. Ou konnen ben, yon bagay m ap di w, m pa konn si w ap dakò. Kisa li ye cheri? M fè di w wi. Ah cheri ou mèt di. Men si w gon bagay pou di ou pa di mwen fòk m ale. Kiyès ou pral di sa? Men yon frè m gen Ayiti. N ap voye yon ti kòb pou li cheri.